Ou wè lè nou frape, lè yon atis parèy nou pran frap, epi, sitou si moun sa te zanmi nou, nou trip sou li, gon bagay ki rele karma k ap tounen vin jwenn nou. E ou wè, istwa sa a nou chante sou li an la, si n ap analize, n ap wè piti a se yon piti ki, m pa konn, m p ap antre nan dosye a paske m pa konnen l, m pa ka jije, m pa ka bay opinyon m sou li. Men nan peryòd w ap wè misye se yon nèg ki te gen yon pwoblèm k ap domine l, ou ka sonje rapoto ki te sòti nan Sumfest la. Toujou bon pou Sa te, sa te deranje yon pakèt moun, sa te deranje fan misye. E sa vle di se yon moun ki te nan pwoblèm, ki te bezwen sipò moun ki nan menm biznis avè l sitou. Wè menm, m pa kyè de, m pa kyè de misye, tankou nan sans ke mizikalman palan. Tankou se konpetitè m tout nèg yo ye nèt, ou menm, misye, lè Baky, lè Trouble, tout lèt nèg, m konsidere nou tout kòm konpetitè. Paske se yon biznis n ap fè. Ban m di w menm. Men, gen de sitiyasyon k ap pase nan lavi yon moun, Dèfwa fò nou pran rekil, fò nou pa tou pwofite ap bay frap. Ban m di w yon bagay. Paske wè frap sa yo, yo konn agrave sitiyasyon an, tande mesye. Ban m.